met komisè Muscadin. M t ap pale avèk yon moun komisè Muscadin. Yo di yo pa konn kòman komisè Muscadin fè gen papye lekòl. Wi l pase. Yo di yo pa konn kot komisè Muscadin pase l gen papye non. L gon papye dwa nan men l ke l t al nan fakilte de dwa. Komisè Muscadin pa pale okenn lang vivan sur tè. Li pa pale ni kreyòl, ni fransè, ni angle. John, m pèdi pawòl. Yeah, m sezi. Madam Lynn, yon lang se yon zouti de kominikasyon. Lefèt ke yon moun pa pale yon lòt lang pa fè de li tou yon moun ki pa konn pale oubyen yon moun ki pa byen kominike. Jwèt m ap fè avè yo, yo pran m tèlman serye. Aprè tout sa Lynn fin di de Muscadin, jodi a l kanpe li di se jwe l t ap jwe a pèp la, pèp la pran Ap pale kaka pou pòz moun santi jounen jodi a 4 è di maten, w ap mache la nan Okay, w ap pouse pou al Miragwàn, pou desann nan Tigwav, se paske gon Muscadin. Sinon vòlè t ap gentan pran l deja. Lynn chita koko mapyann, koko kras, koko kras kaka, koko ansyen dechay, rès dechay vagabon, chita pale kaka devan kamera fè djòl li. On vye lin, milyadè fann dan l sou konn zago milèt. Depi lè Teriel Tennis te wonfle l anba koulout. Moun ki dezabòne yo pa tounen ankò non souple. Ay.